Nou pral lapriyè, wi. E nou pral chèche Bondye. Non Jezi gen yon son si dou, li chase tristès nou. Non li se kon yon gerizon, pa gen yon pi bèl son. Pa gen yon pi bèl son. Pa gen yon pi bèl son. Non Jezi kalme kè twouble e lespri fatige. Li kon yon manje tèlman dou pou nanm yo ki grangou. Pou nanm yo ki grangou, pou nanm yo ki grangou. Non Jezi se kon yon woche ki pa kab deplase. Li pwoteje m, li kache mwen, l a sove m jouk lafen. L a sove m jouk lafen. L a sove m jouk lafen. Non Jezi kalme kè twouble e lespri fatige. Li kon yon manje tèlman dou pou nanm yo ki grangou. Pou nanm yo ki grangou. Pou nanm yo ki grangou. Jezi sèvi pou mwen tankou bèje mezanmi tou. Se li ki chemen an epi laverite, lavi. Laverite, lavi. Laverite, lavi. Mwen m pa kab fè anpil pou ou, mwen fèb epi ditou. M a di ou mèsi pou tout gras, lè m wè ou fas a fas. Lè m wè ou fas a fas. Lè m wè ou fas a fas. Non Jezi se kon yon woche ki pa kab deplase. Li pwoteje m, li kache mwen, l a sove m jouk lafen. L a sove m jouk lafen. L a sove m jouk lafen. Jouk lè sa mwen vle sèvi ak tout souf mwen pou m di, tout pechè yo se nan non ou yo kapab sove tou. Yo kapab sove tou. Yo kapab sove tou. Mwen pa kab fè anpil pou ou, mwen fèb e piti tou. M a di ou mèsi pou tout gras, lè m wè ou fas a fas. Lè m wè ou fas, lè m wè ou fas a fas. Jezi sèvi pou mwen tankou bèje mezanmi tou. Se li ki chemen an epi laverite, lavi. Laverite, lavi. Laverite, lavi. Jouk lè sa mwen vle sèvi ak tout souf mwen pou di tout pechè yo se nan non ou yo kapab sove tou. Yo kapab sove tou. Yo kapab sove tou. Nan Jezi se kon yon woche ki pa kab deplase. Li pwoteje m, li kache mwen, l a sove m jouk lafen. L a sove m jouk lafen. L a sove m jouk lafen. Jouk lè sa mwen vle sèvi ak tout souf mwen pou di tout pechè yo se nan non ou yo kapab sove tou. Yo kapab sove tou. Yo kapab sove tou. Jezi sèvi pou mwen tankou bèje mezanmi m tou. Se li ki chemen an epi laverite, lavi. Laverite, lavi. Laverite, lavi. Non Jezi se kon yon woche ki pa kab deplase. Li pwoteje m, li kache mwen, l a sove m jouk lafen. L a sove m jouk lafen. L a sove m jouk lafen. M ap envite w kenbe Bib ou nan men. Kenbe Bib ou nan men. Si w ka ajenou, ajenou. Avèk Bib ouvri nan men, pandan n ap li pasaj sa. Pa okipe w de moun, chak moun vin regle afè yo. Se ou menm ki bloke, se ou menm k ap soufri, se ou menm dyab la ap goumen avè w nan dòmi. Tout moun ap dòmi, je w sèlman klè. Fè nwit la blanch. Ou menm ki pa gen somèy, jan w wè jounen an konsa w wè nwit la. Pa okipe w de moun, regle afè w. Ezayi 54. Ezayi 54. Réjouis-toi, stérile, toi qui n'enfantes plus. Fais éclater ton allégresse et ta joie, toi qui n'as plus de douleur. Car les fils de la délaissée seront plus nombreux que les fils de celle qui est mariée, dit l'Éternel. Élargis l'espace de ta tente, qu'on déploie les couvertures de ta demeure. Ne retiens pas. Allonge tes cordages, affermis tes pieux, car tu te répandras à droite et à gauche, et ta postérité envahira les nations et peuplera des villes désertes. Ne crains pas, car tu ne seras point confondue. Ne rougis pas, car tu ne seras pas déshonorée. Mais tu oublieras la honte de ta jeunesse, et tu ne te souviendras plus de l'opprobre de ton veuvage, car ton Créateur est ton époux. L'Éternel des armées est ton nom, et ton Créateur le Saint d'Israël. Il se nomme Dieu de toute la terre. Car l'Éternel te rappelle comme une femme délaissée au cœur attristé, comme une épouse de la jeunesse qui a été répudiée, dit ton Dieu. Quelques instants, je t'avais abandonnée, mais avec une grande affection, je t'accueillerai. Dans un instant de colère, je t'avais un moment dérobé ma face. Mais avec un amour éternel, j'aurai compassion de toi. Dit ton Rédempteur, l'Éternel. Il en sera pour moi comme des eaux de Noé. J'avais juré que les eaux de Noé ne se répandraient plus sur la terre. Je jure de même de ne plus m'irriter contre toi et de ne plus te menacer. Quand les montagnes s'éloigneraient, quand les collines chancelleraient, mon amour ne s'éloignera point de toi, et mon alliance de paix ne chancellera point, dit l'Éternel qui a compassion de toi. Malheureuse, battue de la tempête, et que nul ne console. Voici, je garnirai des pierres d'antimoine, je te donnerai des fondements de saphir, je ferai tes créneaux de rubis, tes portes d'escarboucle et ton enceinte de pierres précieuses. Tous tes fils seront disciples de l'Éternel, et grande sera la postérité de tes fils. Tu seras affermi par la justice, banni l'inquiétude, car tu n'as rien à craindre, et la frayeur, car elle n'approchera pas de toi. Si l'on forme des complots, cela ne viendra pas de moi. Quiconque se liguera contre toi tombera sur ton pouvoir. Voici, j'ai créé l'ouvrier qui souffle le charbon au feu et qui fabrique une arme par son travail. Mais j'ai créé aussi le destructeur pour la briser. Toute arme forgée contre toi sera sans effet. Et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel. Tel est le salut qui leur viendra de moi, dit l'Éternel. Rete sou jenou, kouche sou po vant ou. N a pral antre nan depatman achiv ka Bondye pou n chèche dosye pa nou. Dosye ke manman nou pa t jwenn, li gentan mouri, l ale. Dosye ke papa w pa t jwenn, li gentan mouri, l ale. Dosye ke gran frè w, gran sè w pa t jwenn, li gentan mouri, l ale. Men ou menm ou la, ou menm ou rete la toujou. Pran lavi m, Seyè. Mwen vle, mwen vle konsakre ba. Pran chak è e pran chak jou, tout tan mwen vle louwe ou, tout tan mwen vle louwe. Pran men mwen yo, Jezikri, e sèvi ak yo, tanpri. Pran pye mwen yo tou, Senyè, pou kouri pou ou toutè, pou kouri pou ou toutè. Pran vwa mwen e kite mwen chante pou ou ki wa mwen. Pran lèv mwen yo ranpli yo ak mo ki sòti anwo, ak mo ki sòti anwo. Pran lò mwen ak lajan m tou, tou sa m genyen se pou ou. Pran lespri m ak tout fòs mwen, sèvi ak yo jouk lafen, sèvi ak yo jouk lafen. Pran volonte pa m, Seyè, sa ou vle, se sa m ap fè. Pran mwen menm, m vle viv toujou, ak tout fòs sèlman pou ou, ak tout fòs sèlman pou ou. Pran. Mwen menm, m vle viv toujou ak tout fòs sèlman pou ou, ak tout fòs sèlman pou ou. Pran mwen menm, m vle viv toujou ak tout fòs sèlman pou ou. Pran mwen menm, m vle viv toujou ak tout fòs sèlman pou ou, ak tout fòs sèlman pou ou. Pran mwen menm, m vle viv toujou ak tout fòs sèlman pou ou, ak tout fòs sèlman pou ou. Pran mwen menm, m vle viv toujou ak tout fòs sèlman pou ou, ak tout fòs sèlman pou ou. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus, le Fils de Dieu. Par le moyen de la rédemption, par le moyen du sacrifice du calvaire, par le moyen de la croix, par le moyen de la crucifixion, par le moyen de la résurrection et par le moyen de ton retour. Seyè, men atè a devan w, nou kanpe devan achiv de Dye. Nou vin kote Leseyè pou nou pale avè l an rezon de dosye nou, nou pa konn dosye nou, Bondye. N ap monte desann, lavi a vire mal pou nou, Bondye. Sitiyasyon dechirant, Senyè. Nou pa konn ki kote pou nou fè, ki bò pou nou mete fas nou, ki bò pou n ale. Nou pa konn a ki kriye ou a ki rele. Nou pa konn kiyès k ap panse avè nou. Nou lage pou kont nou, Senyè, n ap mache kòm yon mizerab dan le dezè. N ap mache nan yon vale. O, n ap desann nan vale a yonn pa yonn. Senyè, nou vin kote w. Senyè, nou vini. Gen jèn fi ki vini. Gen jèn gason ki vini. Gen pè de fanmi ki vini. Gen mè de fanmi ki vini. Gen ouvriye ki vini. Gen pastè k ap dirije legliz ki vini nan bann nan. Paske gen kèk bagay k ap dewoule devan n, li pa konprann li. Gen bagay liv pa ka esplike nou, diksyonè pa ka esplike nou, ansiklopedi pa ka esplike nou, Senyè. Men se sèl Bondye ki kapab debleye kriz la. Gen nan nou ki an kriz, kriz familyal, kriz ministeryèl, kriz travay, kriz sanitè, kriz sur kriz. Genyen ki pa janm jwi de bòn sante, Bondye. Tout lajounen li gon preskripsyon nan men l. Tout lajounen l ap mache devan famasi, l ap monte desann. Medikaman fini, li pa jwenn li, Bondye. Ou menm ki di nan Sòm 103, vèsè 3, Celui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. Nou vin kote nan minit sa, pandan jounen an gentan panche deja. E nou konnen kòman ledyab mande nou batay, kòman ledyab deklare nou lagè. Li anplwaye kat estrateji pou l mande nou batay. Li anplwaye la terreur de la nuit. Li anplwaye la flèche qui vole le jour. Li anplwaye la peste qui marche dans les ténèbres. Li anplwaye la contagion qui frappe en plein midi. Enben, nou vin rele, nou vin rele nan Sòm 130, ki di, du fond de l'abîme, je t'invoque, ô Éternel. Seigneur, écoute ma voix. Que tes oreilles soient attentives à la voix de mes supplications. Si tu gardais le souvenir des iniquités, Éternel Seigneur, qui pourrait subsister? Mais le pardon se trouve auprès de toi, afin qu'on te craigne. J'espère en l'Éternel. Mon âme espère, j'attends sa promesse. Mon âme compte sur le Seigneur plus que les gardes ne comptent sur le matin. Que les gardes ne comptent sur le matin. Israël, mets ton espoir en l'Éternel. Car la miséricorde est de près de l'Éternel en abondance. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses iniquités. N ap kontinye nan Sòm 123. J'élève les yeux vers toi qui sièges dans les cieux. Voici comme les yeux des serviteurs sont fixés sur la main de leur maître, et les yeux de la servante sur la main de sa maîtresse. Ainsi nos yeux se tournent vers l'Éternel notre Dieu, jusqu'à ce qu'il ait pitié de nous. Aie pitié de nous, Seigneur, aie pitié de nous, car nous sommes assez rassasiés de mépris. Notre âme est assez rassasiée des mépris des orgueilleux, du mépris des hautains. N ap frape la porte de la grâce. N ap frape la porte de la maison du Père. La porte qui conduit au sanctuaire de la prière. Nou vin kote Bondye. Nou kanpe la, Seyè. Nou kanpe nan yon kafou, nou pa konn ki bò pou nou bay fas nou. Nou pa konn kòman pou nou pale. Nou pa konn kòman pou nou rele. Nou pa konn ki vèb pou nou konjige. Nou pa konn ki kantik pou nou chante. Gen ki la, tout lakay yo se maladi. Gen ki la, tout lakay yo se boulvès. Yonn pa bya lòt. Sa gen 15 jou edmi ak sa. Sa gen 22 jou edmi avèk sa. Kay la tèt anba. Nou vin mande lapè. Nou vin mande latrankilite, Seyè. Ou menm ki Bondye de tou lè tan. Ou menm ki ansyen wòch la. Ou menm ki pa janm chanje, Papa. Gen mari ki pa viv avèk madanm yo. Chak moun on bò. Chak moun nan kote apa. Chak moun gen chanm pa yo. Chak moun nan zòn diferan. Alò ke w te di nan pawòl ou, ne vous privez point l'un de l'autre, si ce n'est d'un commun accord, pour vaquer à la prière, puis retourner, pour que Satan ne vous tente par votre incontinence. Gen frè sè ki pa byen, gen ki kouto a la gòj, gen ki pa gen bonjou youn avèk lòt. Nou vin kote w aswè a, dyab la, misyon ni, se demoli nou. Paske la Bible dit, le voleur n'est venu que pour dérober, pour égorger, pour détruire. Mais toi, Seigneur, tu es venu apporter la paix, tu es venu apporter la vie, tu es venu apporter la joie, tu es venu apporter la tranquillité, tu es venu apporter l'amour, Père Saint. Men nou devan w, Papa Bondye. Gen bagay ki twòp pou nou. Gen bagay nou pa kapab diskite li. Nou oblije pote l devan w. Paske se ou menm ki te di sa. Si gen tantasyon ak touman, ou traka nenpòt kouman, piga nou janm dekouraje. Jezi la nan lapriyè. Moman dekourajman yo vini. Moman delabreman yo vini. Moman tèt chaje yo vini, Papa. Men atè a, men n ap rele. Gen plizyè jèn fi ki kouche atè a. Gen plizyè jèn gason, enben, ki dekouraje, ki endiye, ki anndan yo yon santiman de revòlt. Gen ki regrèt lavi yo. Gen ki pa t konn si se la lavi a ap mennen yo. Gen ki pa t konnen si rivaj la, se konsa l te fèt, Seyè. Men n vin kote w. Gen ki gen chans vin nan tabènak la, men gen ki pa vini. Gen k ap mache nan lari a. Gen ki chita nan kwen. Gen ki kenbe yon sigarèt nan men yo. Gen ki antre nan dwòg, Senyè. Gen ki antre nan alkòl. Gen ki antre nan tafya. Gen ki antre nan kleren, Senyè. Nou vin kote w nan minit sa a. Priyè inivèsèl sa a, n adrese l pou tout latè. N adrese l pou tout jèn gason. Ke sa k anndan legliz, ke sa k pa anndan legliz, Ke sa k chita nan kwen lari, sa k chita nan pwent galri, sa ki chita yon kote pou kont li, li gon endiyasyon, li fè klas li, li desann bakaloreya, premyè pati, dezyèm pati, li gen 2 zan depi l fini, li gen 3 zan depi l fini, li pa ka fè anyen ankò, li bloke nan wout la, li pa gon manman ki pou kenbe bra l al avè l, li pa gon papa ki pou kenbe bra l al avè l, li pa gon gran frè ki pou kenbe bra l al avè l, li pa gon gran sè, li pa gon pwòch paran laba ki pou rele l, voye di li, li responsab li, li lage pou kont li, li leve maten l chita, li pa konn sa pou l fè, li pa konn ki wout pou l pran, li pa konn kiyès pou l rele, li pa konn kot kiyès pou l al kanpe, pou l al rakonte dosye la, li nan difikilte. Seyè, ou se Bondye reyèl, ou se Bondye kapab, ou se Bondye de tou lè tan, ou pa gon dosye ki twòp pou ou, ou pa gon dosye ki depase. M ap lapriyè, ou konnen yo Bondye, sa k gen 15 an, sa k gen 20 an, sa k gen 24 an, sa k gen 27 an, sa k gen 31 an, sa k gen 33 an, sa k gen 37 an, sa k gen 40 an, sa k gen 42 an, sa k gen 44 an, sa k gen 51 an, sa k gen 54 an, sa k gen 56 an, sa k gen 60 an, sa k gen 62 an. N ap lapriyè, Bondye, n ap rele nan minit sa, n ap leve lafwa, ou menm ki Bondye reyèl, ou menm ki Bondye de tou lè tan, ou menm ki pa janm chanje, nou vin kote w nan minit sa, Bondye, ede nou rete pi prè, pi prè w se lavi, Bondye. Gen lè n ap mache lwen, n ap mache kòm yon jwif eran, nou pa konn kote pou nou fè. Nou sonje, Seyè Dye, Labib montre nou yo, Labib pale n de esperans yo, Labib pale n de la volonte de Dye, Labib pale nou, Seyè, de la manifestasyon de Dye. Nou vini nan minit sa, gen ki gen dosye pèdi, gen ki gen dosye nan achiv la, dosye a pèdi nan klasè a, Seyè. Men n konnen pandan latè a, gen de zanj nan depatman achiv Bondye k ap chache dosye l la, Papa. Toutan yo pa jwenn dosye l la, li p ap ka leve atè a. Toutan yo pa jwenn dosye l la, li p ap ka leve ajenou an. Toutan yo pa jwenn dosye l la, li p ap ka leve kanpe, li p ap ka mache, li p ap kapab pran la direksyon pou l soti nan twou a, Seyè. Gen ki pèdi nan twou a, Bondye. Gen moun ki konnen l ap mouri nan twou a, Seyè. Men nou konnen syèl la an branl, syèl la an aktivite, syèl la ap chèche, syèl la ap fouye, syèl la ap chèche pou li, Papa. Syèl la konn non ni, syèl la konnen pa ki alfabèt non n te kòmanse. Nou vin kote w nan minit sa, ou menm ki Bondye reyèl, ou menm ki Bondye kapab, ou menm ki te konn travay nan tan ansyen, ou menm k ap travay kounye a, ou menm k ap travay demen, ou menm k ap toujou travay. Men n ap pale avè w, men n ap rele, Pè Selès, men n ap kriye, men n ap leve lavwa, kòm Ezayi te di, kriye a plen gozye, ne te retiens pas, élève ta voix comme une trompette. Men n ap klewone, Senyè, men n pase devan lakay ou, ou menm ki granmoun lakay ou, ou menm ki abite lakay ou, Bondye, ou menm ki afèmi nan otorite, nan souverènte, nan pouvwa, nan kapasite w, Seyè, nou vin kote w nan minit sa, ou menm lè w pale, Bondye, letènite anvayi, ou menm lè w pale, ou ankouraje malere a, ou menm lè w pale, ou bay òfelen an mwayen pou l reprann kouraj, pou l reprann fòs, Seyè. Gen ki atè a, Bondye, ki pa kapab, gen ki atè a ki pa gon kote pou l rete, Bondye, gen ki atè a ki pa gon kle nan men l, gen ki atè a ki pa konn ki bò pou l fè, gen ki atè a ki pa ka kontinye lekòl, Seyè. Li bloke, li rete nan wout, Seyè. N ap pale avè l, n ap rakonte, n ap remèt, n ap rele Bondye, n ap mande Bondye sekou, n ap mande Bondye asistans prezans li, n ap mande Bondye men patènèl li, n ap mande Bondye zorèy li ki atantiv a kri nou yo, enben ki kapab tande. Seyè, ou menm konn tande siplikasyon. N ap rele Papa Bondye, fè gras nan minit sa a, pote sekou Bondye, asistans prezans ou, li endispansab nan dosye yo. Bagay yon manman pa ka fè, bagay yon papa pa ka fè, bagay yon frè pa ka fè, bagay yon granparan pa ka fè, bagay yon pwòch paran pa ka fè, bagay yon kouzen pa ka fè, bagay yon mari pa ka fè, bagay yon madanm pa ka fè, Bondye. Men n ap pwoche kote yo nan minit sa a, ou menm ki kanpe, ou menm ki entèveni, ou menm ki pran dosye yo, ou menm k ap egzamine dosye yo, ka pa ka, dosye pa dosye, ane apre ane, Seyè, n vin kote w nan minit sa a, n ap lapriyè, n ap leve lavwa, n ap retanti vwa nou, Seyè, n ap mande w tanpri, entèveni, Bondye, e li la, n ap drive lontan, n ap jemi lontan, n ap soufri lontan, Seyè, nou pa vin ba w dat, nou pa vin ba w mwa, nou pa vin ba w yon dosye tou fèt, men sèlman nou vin kote, nou vin pale avè tout moun ki te antre nan pòt legliz la, depi nan premye grenn moun ki te antre nan sal la, depi nan premye grenn moun ki te antre nan sanktyè a, jis nan dènye. avèk de grenn moun nan, pou n al fèmen baryè. Nou mande sipèvizyon, nou mande asistans prezans ou, Senyè. Nou mande mach ou, Bondye. Nou mande dewoulman ou kapab mache, Bondye, pou wè dosye a, wè tèt chaje a, wè doulè a, wè traka a, sila ki dwe cheve nan tèt li, Bondye, l anvi peye, l pa kapab, l ap mache monte desann, li mawon, li kache pou moun li dwe, li pa ka peye, Bondye, ba l mwayen pou l akite dèt yo, Bondye nan syèl la, kanpe la bò kote l, asiste li, Bondye, mache avè l, menm jan pawòl la di, Seigneur, tu sais quand je m'assieds, tu sais quand je me lève, tu pénètres toutes mes voies, la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement, tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. N ap rele, Bondye, n ap kriye, n ap leve vwa nou vers le trône de la grâce, n ap bay fas nou vers la maison de Dieu, n ap bay fas nou vers la maison du Père, n ap bay fas nou vers le rocher des siècles, n ap bay fas nou vers l'Ancien des jours, n ap rele ba li, n ap kriye ba li, ka li menm li kapab, li pa gen anyen li pa fè. Menm jan otè a te di, Bondye m nan si gran, li fò e li pwisan, nan pa anyen li pa ka fè. Pa gen baryè pou ou, Bondye, pa gen okenn anpechman pou ou, Seyè. N ap rele nan minit sa, n ap leve vwa nou, Bondye, n ap kriye. Nou pa gen okenn dwa pou nou priye pou tèt nou, Bondye. N ap priye pou dè fanmi an difikilte. N ap priye pou dè fanmi, enben, ki gen dè pwoblèm difisil. Gen pitit yo ki nan prizon, Seyè. Gen pitit yo ki ospitalize. Gen pitit yo kouche sou kabann lopital. Gen pitit yo ki enskri nan ran operatè, moun ki la, gen pitit yo ki enskri nan ran moun k ap travay, men yo pa janm rele yo, Senyè. Nou vin kote w. Enben, gen de dosye ki merite pou w ajite dosye sa, Senyè. Gen dosye k ap trennen, gen dosye ki vye, gen dosye ki la lontan, Papa Bondye. Enben, nou fin pase monte desann devan lakay ou, Papa. Ou menm konn tande lapriyè, men n ap rele nan minit sa, men n ap mande Bondye sekou, n ap mande Bondye asistans, prezans li, pase nan sal la, pase nan mitan nou, Bondye. Moun ki kouche atè yo, lè w ap pase, Bondye, fè pan wòb ou pase bò kote yo, Bondye. Touche yo, Papa. Menm jan wòb ou te touche Ezayi. Ezayi te rele, li di, malheur à moi, je suis perdu, j'ai vu le roi, Éternel des armées. Ba yo lapriyè, ba yo mwayen kominikasyon, ba yo mwayen kontak, ba yo mwayen pou yo pale avè w, Seyè. Gen ki pèdi espri de priyè yo, gen ki pa ka lapriyè, gen si l kanpe pou l di de mo, bouch li kadnase, dyab la tepe bouch li. Li ta bezwen lapriyè, li ta bezwen rakonte Bondye tout afè l, li ta bezwen, gen ki bezwen likide Bondye, gen ki bezwen pote ale bagay li t achte nan move pri a, pou l remèt bagay la, oubyen pou l al bay rès kòb la, enben pou l debloke, pou l dekole, pou chèn yo pete, pou wòch yo woule, pou kòd yo kase, Bondye. Fè gras pou li, Bondye. Li gen entèdi lakay li, li gen bagay lakay li t achte nan move pri. Ba l kouraj pou l pote bagay sa yo ale, al remèt mèt afè afè li. E si l ka ba l kòb la, menm si l pa ka ba l kòb la, fè l libere li, Bondye. Li gon entèdi, li gon pwa lou ki kanpe sou wout li, Bondye. Li gon pyebwa ki kanpe nan wout li. Li bare anwo, li bare anba. Nou vin mande w, Senyè, nou p ap lapriyè pou li pou l delivre, men n ap lapriyè pou li, pou l ka jwenn kouraj, pou l al pot bagay la remèt, pou l al pot twal la remèt, pou l al pot sak doreye a remèt, pou l al pot kouvre-li a remèt, pou l al pot sidòri a remèt, Senyè, pou l al pot aparèy la ale, pou l al pot radyo ale, pou l al pote televizyon ale, pou l al pote vantilatè ale, pou l al remèt rès kòb sak siman, pou l al remèt rès kòb fè yo ale, paske li pa t dwe achte bagay la nan vye pri. Se moun k ap lapriyè, moun ki konn Bondye, moun ki konn al legliz, Senyè, li pa t dwe pran nan tèt chaje sa a. Dyab la avegle l, li te konprann se yon afè l te fè, men lè a rive, kote ke syèl la mande l al remèt moun y afè yo, pou l ka debloke, pou ka retire wòch sa sou wout li, Bondye, pou kapab fouye twou sa, pou retire bout fè sa, chak fwa l pase, chak fwa l monte desann, pye l frape nan fè a, chak fwa l ap antre, pye l frape nan fè a, Seyè. Papa Bondye, nou vin kote ou menm konn tande lapriyè, enben nou vin kote w nan minit sa, ilimine zye kè li, Bondye, ba l klate, ba l limyè, pou l kapab viv, viv pou Bondye, menm jan otè a te di, créé de nouveau, je vis pour Dieu, fè l remèt lavi li ba Bondye, san rezèv, san partay, Bondye, pou l sispann goumen ak lavi a, men pou l rete nan pye Leseyè, pou l remèt Leseyè tout dosye yo, Papa, e Leseyè va deplase dèzanj, ale, ale nan depatman, al chèche, rale tout tiwa, deklase tout dosye, enben vin avè l, pou l sispann ap vire an won, men l fin fè klas li, Bondye, li pa ka aprann anyen, li pa ka etidye anyen, li gon baryè, menm lè fanmi n pa ta ka fè pou li, men ou menm, ou pa gen baryè, ou pa gen kontraryete, ou pa gen anpechman, ou pa gen anyen ki enposib. Pa gen anyen ki difisil, Seyè. N ap pale avè w, nou remèt tout bagay nan men w. Ou menm lè w pale, Bondye, letènite anvayi. Ou menm ki ankouraje, ou menm ki konsole, Seyè. Fè gras, o Dye twa fwa sen. N ap pale avè w nan minit sa. N ap leve vwa nou vè le trône de la grâce. N ap kriye, n ap rele Bondye, n ap mande Bondye sekou, n ap mande Bondye asistans, prezans li Bondye. Gen ki ta bezwen lapriyè, gen k ap soufri, gen k ap sibi, gen ki atè a, gen ki ajenou atè a, Bondye. Se dlo nan je l l ap bwè kòm brevaj, se dlo nan je l l ap bwè kòm nouriti. Men n vin pale a Bondye, n vin pale avèk Sovè a, nou vin remèt tout bagay nan men l, li menm ki konn tout bagay, li menm ki wè tout, li menm ki konn tout, nou di li, sonje nou, pa bliye nou, Papa. Li kan okipe lèzòt yo, pa pase lwen nou, Seyè, nan minit sa, men n nan lapriyè, men n atè a, men n nan entèsesyon, Seyè, lonje men ba nou, nou menm ki eparpiye atè a, kòm dè zosman deseche, san lavi, Bondye, nou vin kote w, Bondye nan syèl la, ou menm ki wè tout, ou menm ki konn tout, Bondye nan syèl la, pran dosye an men pou nou menm, menm jan w te plase Ezekyèl nan yon vale ki te ranpli avèk zosman deseche, ou te di Ezekyèl kisa l wè, Ezekyèl di m wè yon vale ki ranpli avèk zosman deseche, yo konplètman sèk. E ou te di Ezekyèl, èske l panse zo sa yo ka reviv ankò? Seyè, nou kwè zo yo ka reviv ankò, Seyè. Men nan tè a, nan tabènak, à l'intérieur de tabernacle, comme des ossements desséchés, ki avèk, o Dye Toupwisan, ki eparpiye nan eskalye yo, nan atè a, nan mach yo, Bondye, nou atè a, Bondye, gen avèk yon fibwòm, gen ki avèk yon timè, gen ki avèk twonp li bouche, gen ki, Bondye nan syèl la, li pa ka anfante, gen ki pa regle, gen lè règ la vini, san koule sou fòm emoraji. N ap pale avè w nan minit sa, ou menm ki Bondye, ou menm ki reyèl, ou menm ki pa gen anyen ou pa fè, ou pa gen anyen ki difisil pou ou menm. Tout ce qui est impossible à l'homme, il est possible à Dieu. N ap pale avè w, n ap rele nan minit sa, Papa Bondye. Gen ki bouke mache kay doktè, gen ki bouke bwè medikaman, gen ki bouke bwè siwo, gen ki bouke pran piki, Seyè. Enben, yo vin pote rès la ba ou, rès dosye a nan men. Gen ki vini la nan minit sa, Papa Bondye, li pa kapab ankò, li pa konn sa pou l fè, li pa konn ki kote pou l ale, li pa konn ki kote pou l frape ankò, li pa konn ki vèb pou l konjige ankò, li an difikilte, Bondye. N ap mande, men l atè a, men l ajenouye atè a, men l kouche atè a, Bondye, pase wè l atè a, pase wè l pandan l blayi atè a, Bondye. Ou menm ki Bondye reyèl, ou menm ki Bondye de tou lè tan, ou menm ki mache nan mitan sèt chandelye, Papa, n ap rele, n ap leve lavwa, n ap kriye, n ap mande Bondye, enben li menm pou l pran dosye an men, pran chay yo pou nou, Bondye, pran kontwòl yo pou nou, Bondye. Nou pa kapab. Menm jan nou chante, nou di, mwen santi m fèb, mwen pa kapab, kilès dlo n ape pase? Seyè, ou menm ki Bondye yè, Bondye jodi a, Bondye demen, anpil ansyen te konn rele w, patriyach yo te konn rele w, pwofèt yo te konn rele w, apot yo te konn rele w. Menm Jezi, le Fils de Dieu, te konn rele w. Li te rive nan yon degre pou l te di, Pè, s'il est possible que cette coupe s'éloigne de moi sans que je ne la boive pas, mais toutefois que ta volonté soit faite. Enben, men atè a, gen moun ki gen yon koup amè nan men. Yon koup amè l ap bwè, o nivo familyal, o nivo fwaye, o nivo konesans, o nivo travay, o nivo biwo, o nivo ministeryèl. Gen jèn gason ki nan konfizyon, yo pa konn sa pou yo fè, yo pa konn sa pou yo di, yo pa konn ki mo pou yo di Bondye, yo pa konn kòman pou kòmanse rekèt priyè a. Lavi yo nan total konfizyon. Yo gen yon apèl, yo pa konn sa pou yo fè, Seyè. Ba yo yon revelasyon, fè yo wè sa yo te wè deja. Ba yo yon revelasyon nouvèl, pou yo kapab wè Bondye te pale avèk yo, Bondye rele yo. Menm jan w te di nan pawòl ou, la moisson est grande, mais peu d'ouvriers. Priez donc le maître de la moisson pour qu'il envoie des ouvriers dans sa moisson. Seyè, n vin kote w nan minit sa a, Bondye. Gen jèn gason pa konn sa pou l fè. Èske w anplwaye l a plen tan? Èske w anplwaye l a mwatye tan? Èske w anplwaye l a un quart de temps? Èske w anplwaye l tout antye? Ba l disèneman, Bondye. Menm jan apot Pòl te di, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Li nan total konfizyon. Li pa konn sa pou l fè. Li pa konn kòman pou l kòmanse. Se pa de moun k ap pale nan zòrèy li. Se pa de moun k ap ba l konsèy. Li kanpe nan yon kafou, Bondye. Li pa konn sa pou l fè. Li pa konn sa pou l di. Li pa konn kisa pou l pran. Li pa konn kisa pou l jete. Li pa konn sa pou l kenbe, Papa. Enben, n ap lapriyè pou li. N ap mande Bondye sekou pou li. N ap mande Bondye asistans prezans li. N ap mande Bondye men patènèl li. N ap mande Bondye men benisant li. N ap mande Bondye zòrèy atantiv li. Pou ke Bondye kapab pran dosye la. Li pa gen moun k ap ba l konsèy pou mennen l a bon pò. Bagay li a delika. Se li menm a Bondye sèlman ki konnen. Se li menm ki konnen sa l ap fè. Se li menm ki konnen kisa Bondye te di l. Se li menm ki konnen ki revelasyon li te fè. Se li menm ki konnen lè Bondye te pale avè l la. Èske l te di l pou l te pale a moun? Èske l te di l yon pawòl pou l al rakonte moun li? Se yon bagay pèsonèl a li menm. Nou vin kote w nan minit sa, ba l eklèsisman, ba l limyè, li nan total konfizyon, li pa konn sa pou l fè, li kanpe nan kafou, li pa konn si pou l monte, li pa konn si pou l desann, li pa konn si pou l kanpe, Seyè. Pale avè l, Bondye nan syèl la, eklèsi l ankò, flache l, Bondye, ba l yon limyè, ba l yon klarte, pou l konn kisa pou l fè. Li nan sitiyasyon, Bondye, dosye a pèdi, dosye a nan tiwa, dosye a lwen, Senyè. Al chache dosye a pou li, pou l konn kòman pou l kòmanse. L ap mache lontan, li poko menm kòmanse menm. Fè l kòmanse pa lekòmansman. Ou menm ki Bondye nan syèl la, ou menm ki souveren, ou menm ki omnipotan, ou menm ki omniprezan, ou menm ki omnisyan, Senyè. Ou pa gen okenn baryè, ou pa gen okenn kontraryete, ou pa gen okenn anpechman pou ou, Senyè. Ou se Bondye, Bondye yè, Bondye jodi a, Bondye demen, Bondye toujou, ki kapab, ki lè l pale, kapab bay espwa, ki lè l pale, menm jan otè a te di, en avant donc avec espoir, je me consacre au saint partage, ba l mwayen de konsekrasyon, ba l mwayen pou l ret nan pye Bondye, ba l mwayen pou l entèsede, ba l espri de priyè, ouvri pou li menm la porte de la grâce, le sanctuaire de la prière, ouvri pou li, Seyè, pou l konn sa pou l di, pou l konn ki mo pou l anplwaye, pou l konn ki aranjman li ka fè, Seyè. Enben, se konsa li ye, anpil konsèy yo ba li, men yo pa reponn a dosye a. Li gon gwo dosye, li gon dosye lou devan Bondye. Dosye a li gen dèzane deja depi l devan Bondye. Seyè, voye yon moun pale avè l. Seyè, voye yon moun pale avè l. Ba l yon limyè, ba l yon eklèsisman, ba l yon klarte, Seyè, pou l konn sa pou l fè, pou l konn kòman pou l manyen, pou l konn kòman pou l chita, pou l konn kòman pou l kanpe, pou l konn ki bò pou l bay fas li, Seyè. Enben, gon moun, gon desizyon l ta vle pran nan semèn nan. Enben, kanpe avè l, pou l konn kilè pou l di wi, kilè pou l di non, Seyè. Li konplètman inyoran. Li pa konn kilè pou l di wi, li pa konn kilè pou l di non, li pa konn kilè pou l di l dakò, li pa konn kilè pou l di l pa dakò. Pale avèk li non, Seyè Dye. Y ap jwe nan lespri li, y ap di l de bagay, enben, pou twouble l, Seyè. Ou menm ki Bondye, pale avè l, Seyè. Pale avè l nan dosye a, pale avè l nan sitiyasyon an. Paske ou se Bondye reyèl, ou se Bondye kapab, ou se Bondye detènite an etènite, ou se Bondye lè ou pale, Papa, letènite anvayi. Ou se Bondye ki konn eklèsi lè kè an konfizyon. Ou se Bondye ki konn eklèsi lè kè twouble, lè kè fatige, Seyè. N ap pale avè l, nou pa konn, Senyè Toupwisan, sitiyasyon nan sa l ap fè, ki wout l ap pase, kote l ap mache, ki bò l ap met tèt li, ki bò l ap bay fas li, Seyè. Ou menm ki Bondye, ou menm ki ankouraje, ou menm ki konn tande lapriyè, ou menm ki konn tande siplikasyon, ou menm ki konn tande sa yo, Bondye nan syèl la, ki pa konn sa y ap fè, sa ki malad, sa ki andikape, sa ki enfim, sa ki pa wè byen nan zye, sa ki yon bagay k ap woule nan zye l, Seyè, sa ke doktè di l ap fè operasyon pou li, sa ki, o Dye Toupwisan, lajan n fini nan medikaman, n ap pale avè l, n ap rele, n ap kriye ba Bondye, n ap mande Bondye asistans prezans li, n ap mande Bondye men patènèl li, n ap mande Bondye men benisant li, n ap mande Bondye bra fò li, menm jan otè a te di, ton bras puissant à ma requête, un prompt recours me prêtera, et dans le fort de la tempête, sur un rocher m'élèvera. Oui, Seigneur, mon rocher, ma forteresse, mon asile, le protecteur, mon recours dans la détresse, c'est Jésus le Rédempteur. Ede sa ki gon bagay k ap mache nan vant li, tankou se yon bèt k ap mache nan vant li, yon bagay ap mache nan tèt li, Bondye, tankou se yon bèt k ap mache nan vant li, Seyè, k ap mache nan tèt li, Bondye. Touche sèvo a, touche platfòm tèt la, touche lestomak la, touche sen an, touche anba pla pye a, touche jenou an, Seyè, touche anba ti vant la, touche ren an, Bondye. Regilarize zo yo, atikilasyon zo yo, sa ki pa gen mwèl nan zo li, Seyè, li fè anemi falsifòm, li fè paralizi fasyal, li fè tansyon, li fè sik, li fè sinizit, Seyè. Nou vin kote w nan minit sa, n ap pale avè w, n ap leve lavwa, ou menm ki Bondye reyèl, ou menm ki Bondye kapab, ou menm ki pa gen baryè, ou menm ki pa gen kontraryete, n ap rele nan minit sa, nou atè a, n ap priye nan tout klas ki gen nan legliz la, lajenès, lè mizisyen, Seyè, jèn gason k ap jwe, sa k ap jwe gita, Bondye, voye zye sou li, Papa, pale avè l, sa k ap jwe òg la, Seyè, pale avè l, fè l santi Bondye renmen l, fè l santi Bondye ap mache avèk li pazapa, li pa yon moun ki lage pou kont li, fè l santi, Seyè, chak kote l depoze pye l ou la, sa k ap bat tanbou a, sa k ap jwe gita bas la, Seyè, avèk mesye mizisyen yo, avèk tout enstriman ki nan men yo a, fè yo kapab pran enstriman, sanktifye enstriman, pirifye enstriman, Bondye, pou yo kapab jwe pou la glwa de Dye, pou yo pa jwe, Bondye, nan syèl la pou chame, men pou yo jwe pou la glwa de Dye, paske w te di nan pawòl ou ke tout se ki respire lyres. Loue l'Éternel, louez l'Éternel avec les tambourins, louez l'Éternel avec les chalumeaux, louez l'Éternel avec la cornemuse, de la sambu, de la guitare, du psalterion, que tout ce qui respire loue l'Éternel. Seyè, nou vin kote w nan minit sa. Sila ki gon bagay ap mache nan vant li, li pa gen dijesyon, lè l manje, li mèt te manje byen bonè, fò l apotesi, li gon asidite sou lestomak li, li fè ilsè, li gon plè anndan lestomak li, Papa. N ap mande w, Seyè, touche l, Papa Bondye. Ou menm konn tande, ou menm gen zorèy, ou menm gen zorèy ou sansib. Ou tande lè nou fè soupi, paske w di nan pawòl ou, nous le savons, ce qui convient, ke priyè sa, menm lè yo pwale, yo pwale a priyè sa lakay yo, priyè sa ap rete nan chanm yo, priyè sa ap rete nan lakou yo, nan koridò yo, nan salamanje yo, ke priyè sa va swiv yo pazapa, jiskaske w jwenn dosye a, jiskaske w jwenn entèdi a, jiskaske w jwenn anpechman, jiskaske w jwenn baryè a, pou yo debloke, Bondye, pou yo demare, Seyè, pou wout yo. Genyen ladan yo, depi lè sa yo nan wout la, se pa la pou yo ta ye deja. Se pou yo ta prèske rive, men malerezman, enben wout la long pou yo, wout la difisil pou yo, Senyè. Ou te fè pou Aga, pandan Sara te met Aga deyò, pandan Aga te vire do l ale, enben l te nan yon dezè, ou te pete yon oazis nan dezè a, ou te rafrechi Aga. Gen pami nou k ap mache nan dezè, enben ou ka pete yon oazis pou rafrechi nou, Senyè, pou nou koule tèt nou, Bondye, pou n konn kisa pou n fè. Gen ki pa konn kisa pou l fè, gen ki desi, gen ki gen endiyasyon, Bondye, gen ki gon bagay pase li, depi lè bagay la fin pase l la, li gon dekourajman k ap ravaje, li pa ka lapriyè ankò, li gon endiyasyon, li revòlte, Bondye. Enben nou menm nou vin kote w nan minit sa, Papa Bondye, mwen m konn tande lapriyè, mwen m konn tande siplikasyon, Seyè, enben nou vin kote w nan minit sa, Bondye, pale avèk kè li, pale avèk panse li, Bondye, menm jan la parole de Dieu dit que la grâce de Dieu gardera nos cœurs et nos pensées, gade kè li, Bondye, kòm ou di tout panse yo ki nan tout kè pa kache devan w, ou konnen tout, ou wè tout klè, Seyè. N ap pale avè w nan minit sa, Papa Bondye, n ap entèsede an favè sa yo ki pa kapab, sa yo ki pa konn sa pou l fè, li pa konn ki wout pou l pase, li pa gen yon manman, manman al kite l deja nan wout la, papa al kite l deja nan wout la, li lage pou kont li, l ap dòmi nan chanm kay pou kont li, Seyè, li pa konn sa pou l fè, si pandan lanwi ta gon evantyèl dekonpozisyon, li pa konn sa pou l fè, li pa konn kòman pou l leve, li pa konn kisa pou l regle, Bondye, men nou kanpe avè l, Bondye nan syèl la, n ap entèsede an favè, ou menm konn tande lapriyè, ou menm konn tande siplikasyon, Seyè, n ap lapriyè, dosye a pa nan men li, Seyè, gen ladan yo, depi kote l ajenouye a, dosye a gentan nan men l deja, paske syèl la gentan remèt li dosye a, bagay la gentan pou l chanje, bagay la gen pou l pran lòt dimansyon, pou l pran lòt touni, pou l pran lòt wout, Seyè, pou l pran lòt kòd, pou l pran lòt devire, Seyè, ka Bondye a kapab, Bondye tande non li, Bondye flache li, Papa Bondye, gen moun ki te konprann, se konsa l ap mouri, konsa l ap fini, men syèl la voye di, Bondye voye zye sou li, Bondye pran ka l an konsiderasyon, Bondye pran dosye a, Bondye pran dosye an men, aswè a, nan minit sa, pandan rès jou l gen l rete pou l viv la, Seyè, ka ou se Bondye reyèl, ou se Bondye kapab, ou se Dieu de tous les temps, n ap rele, mon rocher, ma forteresse, n ap rele mon asile protecteur, n ap rele mon recours dans la détresse, Seyè, pase la, pase anba tribin nan, pase anba platfòm nan, Seyè, pase nan eskalye a, gen moun ki merite pou al chita bò kote l, pale avè l, kòm de zanmi k ap pale nan tèt a tèt, kòm de zanmi, Seyè Dye Toupisan, tande vwa l, tande soupi li, li pa ka lapriye ankò, Bondye, li pa ka di anyen ankò, li dekouraje, li abati, l anvi kite sa, l anvi kouri, l anvi bwote, li gentan ranje tout afè l nan yon bwat pou l ale, Bondye, fè l konnen se pa deplasman k ap regle anyen, fè l konnen se pa sanble tout afè l ale a ki p ap regle anyen, pinga l ale san l pa jwenn pèmisyon de Dye, pinga l ale san Bondye pa siyen pou li, Papa, n ap rele nan minit sa, Bondye nan syèl la, ba l yon primand, ba l yon reprimand, ba li yon prigad, Seyè, pou l pa aji nenpòt jan. Li gen lontan l ap aji avèk enpridan, li gen lontan l ap aji avèk enpridans e lejète, li gen lontan l ap aji avèk anfantiyay, l ap aji, o Dye Toupisan, nan inyoran, menase li, pale avè l, Bondye nan syèl la, pou l konnen deplasman se Bondye ki va ba li kilè pou l deplase, fè l al met bagay yo la, fè l al met rad yo la, fè l al defèt bwat katon an, al met bagay yo kote l te wè yo a, pinga l deplase, se pou l pran imilyasyon an, se pou l pran desepsyon an, se pou l pran dlo nan je a, se pou l pran wont la, se pou l pran mepri a, jiskaske l fini pou kont li. Gloire à Jésus. Gloire à l'agneau. Fè l konnen Seyè di li la pou l travèse les quatre veilles de la nuit. Fè l konnen li menm se nan premyè vèy de nuit an li ye. Li poko ka delivre deja. Li rete twa vèy de la nuit. Fè l konnen li menm se nan dezyèm vèy de nwi an li ye. Li rete de vèy de nwi. Fè l konnen li menm li nan twazyèm vèy de nwi an. Fè l konnen li menm li nan katriyèm vèy de nwi an. Se sa k fè bagay yo cho konsa pou li. Li nan katriyèm vèy de nwi an. Li rive lè kote lamè a pral kalme. Li rive lè kote ke van ap sispann soufle. Jezi! Devan w nan minit sa, ou menm konn tande lapriyè. Ou menm konn tande siplikasyon. Ou menm konn tande lè pitit ou ap kriye. Ou konn tande lè òfelen ap kriye. Ou konn tande lè andikape ap kriye. Ou konn tande lè vèv y ap kriye. Ou konn tande lè fanm ansent y ap kriye. Lè fanm ansent yo ap travèse les douleurs de l'enfantement, Seyè. N ap lapriyè pou tout fanm ansent ki nan sal la. Sa k gen 1 mwa, sa k gen 2 mwa, sa k gen 4 mwa, sa k gen 3 mwa, sa k gen 5 mwa, sa k gen 6 mwa, sa k gen 7 mwa, sa k gen 8 mwa. Sa ki nan dènye moman yo, Jezi. Sa ki gen kouto doktè sispann sou tèt yo pou sezaryèn. Ouvri zantray la pou yo. Ou kapab. Ouvri zantray la pou yo, ou kapab, Senyè. Jezi! N ap kontinye lapriyè, n ap kontinye chèche fas ou, Seyè. Se ou menm ki te di pou nou chèche fas ou, nou di vin lakay ou. Rakonte w tout bagay k ap boulvèse nou, rakonte w tout bagay k ap fè nou pa viv. Rakonte w tout bagay ki te fin avèk nou, Seyè. Vin remèt, byen ke w konnen yo deja, men kanmenm, vin lakay Bondye, vin pale avè l, vin rakonte l de bagay ki ase pwofon. Pè Selès, ou se Bondye nou, Pè Selès, ou reyèl. Pè Selès, ou toujou la, ou toujou prè. Pè Selès, ou gen kapasite, ou gen manifestation de ton bras puissance, Papa. N ap rele pou sila ki atè a, sila ki gen 25 an, sila ki gen 30 an, Bondye, sila ki gen 33 an, ki gen 31 an, ki gen 34 an, ki gen 37 an, Senyè, enben, ki gon dlo nan je l k ap koule, dlo a toujou ap koule, Senyè. Kòm nou konnen w gen de fason ke w trete dlo nan je, n ap pale avè l, dlo nan je sèvi l brevaj, dlo nan je sèvi l nouriti, Senyè. Enben, n ap pale avè w, ka nou konnen ou se espwa lavi, Bondye, ou menm ki ankouraje, ou menm ki konsole, Senyè, nou remèt tout bagay nan men w. Kanpe la, Bondye, nou bezwen entèvansyon. Pa bliye sèvi a avèk yon doulè nan pye, Bondye. Ou menm ki konnen, Papa Bondye, doulè yo reyèl, doulè yo ap frape, doulè yo ap frape, Bondye. Voye zye sou li, Bondye. Chak byenneme ki la, sa ki atè a, ki kouche atè a, Seyè. Fè gras pou li, Bondye. Gen k ap soufri yon doulè, se doulè familyal, se nan fanmi bagay la soti, Bondye. E tout fanmi an ki soufri menm doulè rimatis la, se tout fanmi an ki soufri menm maladi a, Papa. Nou vin mande gras, Sovè ki fè gras a tout kè repantan, Sovè ki ankouraj, Sovè ki konsòl, fè gras non Bondye nan syèl la. Ede nou rete bò kote w nan minit sa a. N ap pale avèk ou, Bondye nan syèl la. Nou vin kote w nan minit sa a. Sa k fè nou kontinye vin kote w, paske nou konnen w p ap fè nou wont, ou p ap voye nou jete, ou p ap imilye nou, Bondye. Malgre ka li depase lèzòm, malgre doktè fatige avèk nou, Bondye, malgre sant de sante fatige avèk nou, medikaman fatige avèk nou, Senyè, men nou konnen ou menm ou p ap fatige avèk nou, Senyè. Enben, nou vin kote w nan minit sa a. Gen ki bezwen egzeyat nan men an, malgre l pa kouche lopital, men tout jounen l gon medikaman l ap pran, yon medikaman, Bondye Toupisan, li pa ka rete san l pa pran l. Se pou l manje, se yon medikaman pou l pran, pou l dòmi, se yon medikaman pou l pran. Seyè, men pa konsa w te kreye nou. Ou te kreye nou kreyati pafèt. Ou pa t kreye nou pou nou te kapab mare sosis nou avèk medikaman konsa. Ou te kreye nou kreyati pafèt pou nou dòmi, pou nou dòmi trankilman, pou nou manje, pou nou manje trankilman, e pou nou mache, pou nou mache trankilman. Enben, pou nou benyen, nou pa t bezwen konnen nenpòt lè nou te ka benyen, nou pa t bezwen konnen nenpòt lè nou te ka manje. Gen ki pa ka manje a midi, gen ki pa ka manje a inè, gen ki pa ka manje a katrè. Li gen yon frajilite nan lestomak li, Seyè. N ap mande w nan minit sa a, menm jan gen otopat ki gen pyès an rezèv, gen ki merite pou chanje lestomak la pou li. Lestomak la gate, li gen yon ilsè ki pete, enben ki pral debouche an kansè, li fè respirasyon n pa bon, li pa gen bòn alèn, Senyè. Enben nou vin kote w nan minit sa a, Bondye, li respire de movèz alèn, nou vin pale a Bondye, nou vin rakonte le Senyè tout bagay, li menm ki Bondye reyèl, li menm ki pa gen kote l pa met men, li pa gen kote l pa antre, li pa gen kote li pa entèveni. Senyè, n ap mande w entèvansyon, ale nan sèvo a pou retire enfeksyon serebral la, Senyè, ka ou kapab, Bondye. Li gon bagay k ap koule nan nen li, Bondye. Fè yon bagay pou li, Bondye, nan syèl la. Moun pa ka pran odè lè l respire, Papa. Enben, ou menm ki gen tout anti-enfeksyon, Senyè, e ou menm ki gen, Bondye Toupisan, anti-alèji, Bondye, li alèji. nan syèl la, kote l rete a, se pa la pou l ta rete. Li alèji avèk dlo a, li alèji a labou a, li alèji avèk zòn nan, Senyè. Enben, mwen remèt dosye sa a nan men w. Ou konn kisa l ka fè, ou konn kisa w ka fè pou li, ou konn kòman w kapab pale, ou konn kòman w kapab entèveni, chè Senyè. Ou menm ki Bondye reyèl, ou menm ki Bondye kapab, ou menm ki Bondye de tou lè tan, Papa Bondye, n ap lapriyè, n ap leve vwa avè l, n ap kolekte kè nou avè l, menm jan nou di, d'un seul cœur, d'une seule voix, exaltons sa victoire, et dans le ciel du Roi des rois, nous redirons la gloire. N ap lapriyè, Bondye, nan moman de priyè sa, nou leve jèn fi sa nan kwen an, ke nou te gen lapriyè pou li, nou te gen randevou avè l, nou te di pou l fè jodi a, pou l jene, pou l rete nan priyè. Enben, n ap kolekte vwa nou avè l, pou nou lapriyè avè l. Menm jan kantik la di, d'un seul cœur, d'une seule voix, exaltons la victoire, et dans le ciel du Roi des rois, nous redirons la gloire. Nou kanpe, Seigneur de tout sa, nou monte antèn nou, Bondye, pou nou lapriyè, nou monte antèn nou pou nou kriye, nou monte antèn nou pou nou leve lavwa, pou pandan n leve ajenou an, enben, pou l kite dosye a legliz la, pou l kite sitiyasyon kote l ye a, pou l ap mache an nouvote de vi, pou ke le syèl ba l yon lòt palmarès, pou ke le syèl ba li yon lòt kalandriye, pou ke lavi l pran yon lòt direksyon, pou ke l ka santi l respire, pou l santi l lejè, Bondye, pou twoub sa efase, Bondye, nan syèl la, pou l santi gon detèminasyon ki pran, syèl la reflechi sou li. Papa Bondye, ba li yon lòt mwayen, Bondye, pou l sispann mache, pou l sispann kriye, pou l sispann jape, pou l sispann griji, Senyè. Li nan di, Papa Bondye, nan syèl la, nou konnen w kapab, e zye l wouji pa dè lam, men nou vin kote w nan minit sa, Papa Bondye, nan syèl la, ou menm ki fò, vayan, ou menm ki toupwisan, ou menm ki Dye de toute grâce, n ap lapriyè, n ap leve vwa nou vè le trône de la grâce, n ap leve vwa nou vè la maison du Père, n ap mande w tanpri, Bondye, nan syèl la, pase bò kote l, menm jan otè a di, kan okipe lèzòt yo, pa pase lwen li, Senyè. Ou wè l pa gen yon manman pou l rakonte afè l, li pa gen yon papa pou l rakonte afè l, li pa gen yon gran frè pou l rakonte afè l, li pa gen yon moun pou l rakonte. Zanmi an ki te pi pwòch li a separe avè l. Tou sa yo di zanmi an, zanmi oblije pran nan tripotay, li separe avè l, li lage pou kont li. Li gen yon moun ki te konn pase chèche l lè l al legliz, kounye a l ap mache pou kont li, Papa Bondye, li pa gen okenn moun ki mache avè l. Li pa gen okenn moun ki pase pran l, li lage pou kont li. Piga w kite chagren pote l ale, piga w kite tristès pote l ale. Fè l konnen ke lòm ka separe avèk nou, se sèl Bondye ki p ap separe avèk nou. Se sèl Bondye ki zanmi enseparab. Fè l konnen yon mari ka separe, yon madanm ka separe, yon frè ka separe, yon sè ka separe, yon kouzen ka separe, yon kouzin ka separe, men Bondye rete ami tand e sekourab, ami enseparab. Senyè, vin kote w nan minit sa a, Bondye nan syèl la, afèmi li kote l atè a, al ba l yon pwanye de men, al fè l santi gouf prezans ou, Senyè, al fè l santi klima de prezans ou, Senyè. Fè l konnen se lòm ki separe avè l, men se pa Bondye ki separe avè l. Bondye toujou avè l, Bondye toujou renmen l. Amou Bondye e toujou manifeste pou li. Amou Bondye toujou rete amou ensondab, amou san fon, amou ni riv, Senyè. Enben, n ap pale avè w nan minit sa a, Bondye nan syèl la, ba l espwa. Menm jan otè a te di, En avant donc avec espoir. Wi, fè l leve kanpe, fè l sentire li, fè l boukle tay li, fè l pran kouray li an men, fè l mache, fè l sispann kriye, fè l reprann kouray, fè l reprann fòs, paske Bondye avè l, Bondye kanpe avè l, Bondye pran ka l an konsiderasyon, Bondye pran dosye l la an men, fè l konnen Bondye ap reflechi sou li, pa kite l dekouraje, pa kite tristès pote l ale, pa kite chagren pote l ale, fè l santi syèl la avè l, Lepè avè l, Lefis avè l, Lesentespri avè l. L ava leve kanpe, Bondye, l ava pran kouray li a de men pou l refè rès wout la k rete a. Li o bo milye de la wout, li rete yon rès nan wout la. Gloire à Jésus. Seigneur Dieu. Seigneur bon papa. Lè Jezi te vin rele mwen, mwen te kole nan labou, avèk ògèy mwen te reponn li, mwen pa genyen plas pou ou. Mwen pa genyen plas pou ou. Mwen pa genyen plas pou ou. Avèk ògèy mwen reponn li. Mwen pa genyen plas pou ou. Men Jezi kontinye kontanple mwen. Li di mwen, mwen renmen ou. Mwen di li, si ou renmen mwen, m a ba ou yon ka nan kè m. M a ba ou yon ka nan kè m. M a ba ou yon ka nan kè m. Mwen di li, si ou renmen mwen, m a ba ou yon ka nan kè m. Men Jezi pa t abandone mwen. Li di mwen, gade lakwa. Pawòl sa te touche kè mwen, mwen di li m a ba l mwatye. Mwen di li m a ba l mwatye. Mwen di li m a ba l mwatye. Pawòl sa te touche kè mwen. Mwen di li m a ba l mwatye. Mwen leve zye mwen nan syèl la. Mwen santi m te repanti. Pawòl sa te touche kè mwen. Mwen di li m a ba l twa ka. Mwen di li m a ba l twa ka. Mwen di li m a ba l twa ka. Pawòl sa te touche kè mwen. Mwen di li m a ba l twa ka. Mwen leve zye mwen nan syèl la. Mwen santi m te repanti. Mwen wè pa t gen plis pase li. Mwen di li m a ba l tout vi m. Mwen di li m a ba l tout vi m. Mwen di li m a ba l tout vi m. Pawòl sa te touche kè mwen. Mwen di li m a ba l tout vi m. Mwen di li m a ba l tout vi m. Mwen di li m a ba l tout vi m. Pawòl sa te touche kè mwen. Mwen di li m a ba l tout vi m. Mwen di li m a ba l tout vi m. Mwen di li m a ba l tout vi m. Pawòl sa te touche kè mwen. Mwen di li m a ba l tout vi m. Mwen di li m a ba l tout vi m. Alelouya! Mwen di li m a ba l tout vi m. Pawòl sa te touche kè mwen. Mwen di li m a ba l tout vi m. Mwen di li m a ba l tout vi m. Mwen di li m a ba l tout vi m. Pawòl sa te touche kè mwen. Mwen di li m a ba l tout vi m. Mwen di li m a ba l tout vi m. Mwen di li m a ba l tout vi m. Pawòl sa te touche. Amèn. Glwa. Mwen di li m a ba l tout vi m. Mwen di li m a ba l tout vi m. Mwen di li, amèn. Alelouya. Pawòl sa te touche kè mwen. Mwen di li m a ba l tout vi m. Mwen di li m a ba l tout vi m. Mwen di li, pawòl sa te touche kè mwen. Mwen di li m a ba l tout vi m. Mwen di li m a ba l. Ah. Mwen di li m a ba l tout vi m. Pawòl sa te touche kè mwen. Mwen di li. Mwen di li m a ba l tout vi m. Mwen di li. Pawòl sa te touche. Mwen di li. Seyè, nou tounen kote w ankò.